Li trè trè enpòtan pou nou kòmanse chanje yon seri de bagay ke nou te konn ap anseye lontan. Sa vle di de bagay Labib di, Labib di, Labib di, Labib di, Labib di. Ann sispann repete bagay Labib di, Labib di, poutan yo pa mansyone pyès kote nan Labib. So, li trè trè enpòtan, dèfwa, afè bagay Labib di, Labib di, Labib di sa, li lage moun yo nan plis mizè ke nou pa ta konprann. Plis bagay, gad valè timoun ki nan lari, poutan manman yo la. Timoun nan, Si w antre ann Ayiti kounye a la a, w ap wè anpil paran, yo oblije kanpe yon kote lage timoun yo ap mande, paske yo pa ka tekè timoun nan, yo pa ka fè yo. Men mòd de mantalite sa a ke nou genyen an ki kreye plis mizè nan kominote nou an. Aprann timoun, aprann jèn yo a pwoteje tèt yo pou yo pa pote timoun twò bonè ba nou. Paske ou pa ka gen yon timoun 15, 16 an. Bon, kounye a la, bagay yo chanje. Tifi yo fòme bonè. Timoun fòme bonè kounye a. Lontan, fò moun nan te gen 17, 18 an pou l te fòme. Kounye a, timoun nan depi l gen 8, 9 an, li fòme. Bon, si w pa aprann li a pwoteje tèt li, so, ou sanlè, a 10 an, timoun nan pote yon bebe ba ou. Kounye a la ou gen yon timoun a 10 an. Tankou menm jan menm jan mwen menm, manman m te fè m bonè depi avan 12 an. So sa vle di, nou, fòk nou aprann, bagay sa yo pa alamòd ankò. Afè bagay. Ey, se Bondye ki bay enspirasyon pou yo kreye prezèvatif, pou yo kreye birth control, se Bondye ki bay pou yo kreye planin. Pa gen anyen mal ladan l. Hein? Men m gen pwoblèm avèk abòsyon an, sa vle di moun nan Timoun nan fin fèt, li fin pran l, epi l pral jete l. Sa m gen pwoblèm avè l, paske la a se yon krim ke w fè. Non sèlman w fè l kont Bondye, men w fè yon krim tou kont lanati, paske w touye yon timoun ki gentan fin fòme nan vant ou. So, men avan timoun sa a, li vin tonbe nan vant lan, ou ka anpeche l, epi m fè l lè mwen menm mwen prè e lè mwen menm mwen prepare. A chak jèn k ap tande m, Silvouplè pran ti tan re-edike jèn nou yo. Re-edike yo. Even moun ki gintan fè 50 pitit yo gintan fè yo, bon sa pase. Men jèn nou yo kap leve yo souple edike yo pou yo pa fè timoun twò bonè nan afè bagay labib di labib di nou an. Nan afè bagay peche, si timoun nan itilize prezèvatif li peche, si li itilize birth control li peche, si li itilize planin li peche. Souple sispann avèk bagay sa yo. Sispann a bagay sa yo. Ede timoun nan arete lekòl. Menm lè, menm lè timoun nan gen ti mennaj li, men l toujou ka pouswiv etid li. Men lè w pa, lè, lè w fè l al ansent twò bonè nan afè si l itilize sa a, timoun nan vin retade sou etid li. Paske menm kote l ansent lan sa l fè? Li tou chita lakay. Li tou chita lakay. Paske l pa ka kontinye. Li pa ka kontinye etid la ankò. Ki sa k koz? Nan afè bagay sou, si timoun nan te itilize sa a, oke, li fè yon fònikasyon se vre, men chaj l ap pote kounye a la avèk yon gwo vant lan, souvan, anpil nan pitit sa yo nou pa anseye pou yo pwoteje tèt yo a, se yo k pote yon timoun ba nou okipe san papa. Pou wè w gon timoun 16 an, 12, 13 an, l pot yon timoun ba w, li vini tou gwo vant, kote papa timoun nan? Papa sove, papa di pitit pa pou mwen, paske w pa t ede timoun nan a pwoteje tèt li e a kontwole tèt li pou l pa ansent twò bonè. Jèn gason, pa al nan dezòd. Jèn fi, pa rantre nan dezòd. Men si tout fwa, kontwole tèt ou. Sa pap deranje w, tankou menm jan yon dam te di, li gen yon jèn gason 16 an lakay li, l achte yon bwat kondòm mete la. Chak fwa ti gason ap soti, l pran de twa met nan valiz li. An ka nenpòt bagay ta rive. Bon, gen moun ki te la, ki te wè l mal, ki wè l dwòl, ki di, o, manman sa a, men, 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 ki manman manman sa a ye, pou l gen pitit li, l ap ba l kondòm. Men, li menm li konn poukisa l fè l. So ou menm si w chwazi pa fè l konsa, ranje kò w, w ap jwenn pitit k ap vin jwenn ou, de pitit. Èske l vini san preparasyon? Avèk sans, m se kretyen, m pa ka sèvi avèk sa a, si m sèvi avè l se yon peche, se kòmsi m te jete yon timoun, paske m tande mwen menm, gen moun legliz ki di, a, lè yon kretyen itilize yon prezèvatif oubyen yon kondòm, se yon timoun li jete. Bon, m pa konnen daprè ki lojik li di se yon timoun ou jete, men, ey, lè w di m se yon timoun m jete a, lè m chita m fè 10 grenn pitit la, w ap ede m okipe yo? Mwen ne an Ayiti. E mwen fyè paske m se yon Ayisyen. M pa gen anyen avèk Ayisyen. Men dèfwa, Ti mantalite ayisyèn nan dèfwa tou m gen ti pwoblèm avè l. Ti mantalite sa a ki kenbe nou dèfwa ki vle fè m konprann ke tout bagay nou foure l espirityèl la li ban m pwoblèm. Paske gen de ti bagay fò m wè m ap viv nan yon sosyete, m pa pral atache m twòp avèk sosyete a, men m pa pral retire m twòp tou de sosyete a. Tande sa m di a. M pa pral atache m twòp avèk sosyete a, men m pa pral retire m twòp tou nan sosyete a. So, nou bezwen konprann, mwen se yon kretyen, mwen gen timoun lè mwen deside, lè mwen prè, lè m ka okipe yo. Men, m p ap janm dakò avèk yon moun k ap di w fè pitit san ou pa ka okipe l. Ann di ke an Ayiti souvan nou jwenn moun yo gen anpil pitit. Paske mesye a p ap travay, madanm p ap travay, yo chita la se al pran ti plezi a zanmi, tounen nan kay la, baton pou madanm nan. Paske se la li ye. Lè m di baton an, e pa bay kou non, m pa vle repete. Pitit ap fèt. On premye fèt, marenn nan k ap peye lekòl pou li. On dezyèm fèt, sou kont parenn oubyen marenn ankò k ap peye lekòl pou li. On twazyèm fèt, sou kont on matant li aletranje k ap peye lekòl pou li. On katriyèm fèt, ee, sou kont fanmi pi rèd, marenn parenn k ap peye lekòl pou li, ou kontinye ap fè toujou? A! Imajine w, ou sou 4 ou pa ka teke youn ladan yo. Se marenn, parenn k ap teke, w ap fè toujou? Bon, sou premye a, ou wè se marenn k ap peye lekòl pou li, ou potko fè. Pa fè on dezyèm, ou poko prè pou dezyèm. Si m fin fè on timoun mwen premye sa m fè a m pa ka pran swen l. Se nan men w marenn, se nan men w parenn. An di ke bon, m fè on premye m pa gen tan pou li. Chak fwa m ap soti, m lage l nan men w grann, m lage l nan men w manman, m lage l pase lage l nan men w vwazinaj, al lage l nan gaderi. Sa ki tan montre ke m pa gen tan pou on timoun, m pa gen tan pou on dezyèm. Sa w fin fè la bat pou pran tan. Timoun mande tan. E sa k fè nou wè gen tout ti delenkan sa yo. E sa fè w wè gen ti zenglendo sa yo, gen ti vòlè sa yo. Se yon mank dedikasyon familyal li ye. Paske vrè edikasyon an, premyèman, m te ka di ou jwenn li nan Bondye. M p ap di prèske legliz. Ay lontan legliz te konn ba w yon bon edikasyon. Ay kounye a pa tèlman gen edikasyon legliz ankò. M p ap kache l non, se serye. Se serye. Lontan lè yon moun te bezwen yon bon fi, se legliz pou w al pran l. Bon kounye a, pi gwo bèt dam lan se nan legliz la l kache. Alò, ekskize mwen, mwen m di nou ekskize m, so, m on ti jan ap ranje kò m. Lontan, lè yon moun bezwen yon bèl demwazèl oubyen ou bezwen yon moun ki respektyez, se legliz w al pran yon fi. Chè kounye a si w bezwen yon moun ki respektyez pran l deyò a. Sa pa vle di sa legliz yo pa bon non, men anpil nan yo tou pwofite al kache legliz, tankou sa k di al bay Jezi ti rès la. Bon, nan ti rès la w ka tou pran pa ti rès la tou. Anpil nèg tou ki vin legliz tou, pa wè nèg la paske w wè nèg la legliz a vès sou li w panse se yon moun serye li ye non. Anpil nan nèg sa yo, vès la, vakabon an kache anba vès la. So pridan tande mesye dam. So, sa m ap di, anpil nan yo tou fin lage yon pitit nan men w tou epi w chèche yo ou pa wè yo. Kounye a w vin gen 2 pwoblèm. Ou gen pwoblèm tèt ou, ou gen pwoblèm timoun. Pèsòn pa ka fòse m fè timoun pa okipe sou pretèks ke w ap ban m yon vèsè biblik ki di m, pa, dayè pa gen yon kote nan vèsè a tou ki di w si w pwoteje tèt ou tou, oubyen ou kontwole tèt ou, ou peche. Li pa egziste. Men, m pa ka pran grenn vèsè ki te di, Soyez féconds, remplissez, multipliez la terre. Kounye a pou m di latè, latè poko janm ranpli, se mwen ki pral miltipliye latè, alò se mwen ki pral ranpli latè kounye a? Ou wè moun tankou m sèlman ka ranpli latè? Alò, ou pral chita fè nenpòt 12, 14 pitit, epi, bon menm lè w te fè 20 pitit, ou wè ou menm sèlman ka ranpli latè? Latè poko fin ranpli? Gen plis timoun ki fèt ke moun ki mouri. An Ayiti, 12 janvye sot pase, yo di plis ke 100 000 moun mouri. Jiska prezan w antre an Ayiti, pa gen kote pou pike epeng non. Tèlman gen moun wi, latè poko ranpli toujou. So, m pral pouse m mwen menm pou m ap grennen pitit, grennen timoun, grennen timoun, grennen timoun, san kontwòl, paske m se pastè, m pa ka kontwole tèt mwen, paske wi m son madan pastè, li pa pèmèt ke mwen menm pou m kontwole tèt mwen, paske m son dam legliz, m ap dirije, mwen nan komite legliz, m pa ka itilize yon bagay pou m kontwole tèt mwen, m ap chita grennen pitit, grennen pitit, grennen pitit, lage sou kont leta, grennen pitit bay parenn, grennen pitit bay marenn, epi se levanjil ki di m grennen pitit, san kontwole, e vre? Bon. Bon mwen, mwen menm, Nou sonje avan m te di m pral trete sijè a, m te di, retire w nan nivo ayisyen an. Mete w nan nivo sosyete a. Retire w twòp nan nivo espirityalite a. Paske m pa vle pale a moun ki twò espirityèl. Depi yon moun twò espirityèl, m pè ret kote w. Paske w se yon danje. Yon moun ki twò espirityèl, li menm jan avèk bouki. Paske li bòne. E pa gen diferans avèk yon moun, gen de ougan oubyen de manbo konn wè ki tèlman fyè paske yo se manbo, avèk yon moun ki twò espirityèl tou se menm bagay. Sa vle di se moun ki pa bay tèt yo chans pou yo aprann yon lòt bagay. Yo toujou kwè bon, Bondye m nan mwen men li tèl bagay, men sa Bondye di, men sa Bondye di, epi li kanpe avè li, li kwè nan sa l di a epi that's it. Men m ap di nou, ann mete nou nan nivo moun. Menm. Si Efezyen chapitre 4 vèsè 6 li di papa a fò enstwi timoun yo e korije yo. Men pou enstwi l fò gen tan pou li. Pou korije l fò gen tan pou li. E sitou li di selon le Senyè. Sa vle di fò gen tan pou yo. E pa vre? Men si w pa gen tan pou yo, ou te fè youn, ou fè yon dezyèm, ou fè yon twazyèm, ou fè yon katriyèm, ou fè yon senkyèm, sou pretèks m pa ka kontwole tèt mwen, w ap grennen pitit, w ap grennen pitit, w ap grennen pitit. Hey, come on guys, come on, come on.